pase yo nan biwo de kredi agrikòl yo e yo t ap prete peyizan yo kòb la a 1%. Donk, nèg sa yo, an jeneral, nan Sofiday la, ki se konpè Jovenel yo, ki se asosye l nan Agritrans, yo pral nè ke chita, epi yo pral resevwa kòb, epi kòb yo pran an, y ap prete w a 6%, yo menm, yo resevwa l a 1%. Dezyèmman, Agritrans, se nan ri Dalankou li ye, nou nan ri Dalankou, dèyè mè Boudon. Ebyen, adrès Sofiday, se nan menm ri Dalankou la. E lè w rive. Vòlè a toujou fè yon èv pou yo kenbe l. E lè w rive nan kay sa, Mèt Morin, pa genyen okenn adrès de Sofiday, alò ke se yon sosyete finansman denvestisman, fò lòd ap parèt li te idantifye. Donk, se menm moun ki nan Agritrans yo ke Jovenel, lè l wè yo kenbe l la, l al fòme sa a, e li fòme l pou ke yo ka pran minimòm de kòb ki genyen nan prè pou agrikilti. E li pa pran sèlman atravè Sofiday. Nèg ki nan Sofiday la, Edouard Clément, se li l mete direktè FDI. Sa vle di l ap pran kòb Bank Santral la. Kankou nèg, kankou Bourgoin te di avan yè, e de kout bal. De kout bal. On sèl nèg, de kout bal. Wi, l ap pran kòb Bank Santral la nan Sofiday, l ap pran kòb BID la avèk kòb ministè dè finans lan nan BID, donk nan eskize nan FDI, li kontwole tout prè y ap bay, alò ke Agritrans te prete yon kòb de 7 milyon dola, l poko janm ka remèt li. Prè sa a, se yon prè ke l te ye pandan Jovenel vin prezidan an, li mete yon nèg yo rele Edgar Jeudi direktè FDI e yo transfòme prè a nan yon prè patisipatif. Pou moun k ap tande m yo, men sa sa vle di. Sa vle di ke, Mèt Morin, se kankou w al labank, yo prete w yon kòb, kòb yo prete w la pou w ka fè yon biznis, men moun yo transfòme prè a nan yon prè patisipatif, sa vle di ke yo di w pa dwe ankò, labank gen 10% nan biznis la. Donk, ou pa gen pou w peye, epi labank gen 10%, men ou menm ou gen 90, se ou ki pou pran tout desizyon yo. Alò ke kòb ou te dwe labank lan, se 90% labank te dwe genyen nan biznis la. Donk, yo transfòme kesyon an, e sa, Mèt Morin, wè moun ap pale de konsa, de vòl, se pi grann operasyon de fwod kon prezidan ap monte pou l pran minimòm de ti kòb ki ta genyen pou ta prete moun. Paske kòb Bank Santral pral mete la nan prè a, se kòb ki te gen sipli rezèv nou ke yo pran pou yo mete nan prè, e se dènye ti rès ma ke nou te rete, paske dè ke yo manyen rezèv nou, sa vle di nou nan yon sitiyasyon kote ke li pral aji sou dola a, li pral aji sou goud la. Donk, nou menm, sa nou fè, nou ekri prezidan Sena a, kòm se nou pa ka ekri dirèkteman, nou mande prezidan Sena a pou gouvènè labank lan vin bay esplikasyon. Vin bay esplikasyon pou konnen kòman fè ke, ebyen, de moun ke lajistis ap tann, epi ou mete yo pou al prete 100 milyon dola. 100 milyon dola pou ke yo menm yo ka prete lòt moun. E moun sa yo pa gen pou yo envesti anyen, non. Moun sa yo se pran kòb la, se kankou m ka di yo pran kòb la a 1%, epi yo menm yo pral prete l a 6%. Chita tande. Donk, sa, e yo te gen dwa pran kòb sa a a 1%, yo pa prete peyizan an. Ou yo te ka pa bay prè menm. Hein? Se kòb zanmi yo ka pa bay prè menm. Yo gen dwa pa bay prè menm, epi yo pran yo replase l nan lòt peyi. Y ap fè benefis yo, epi pa janm gen kòb. Paske fò m di w, sikilè ki te nan Bank Santral la, se te premye oktòb 2018, pou yo te kòmanse prete moun kòb. Senatè, pa bliye sa w ap di a, de sikilè la. E gen yon firm d'investigation finans, sou kesyon finansyè, ok? Ki ap envestige sou Ayiti. Yo di, an atandan yo a 70% de ankèt la, yo poko janm wè yon prezidan vòlè pase Jovenel Moïse. Non, men mwen menm, m se yon nèg ki toujou a dosye. Men dosye sa ke m dekouvri a la, mwen menm mwen dakò avè yo. Paske men sa k rive prezidan an, yo kenbe l nan Agritrans, li pran menm moun yo, menm moun yo ki te vòlè nan Agritrans lan, li fè yon lòt bagay avè yo, Sofiday, pou 100 milyon dola. Se kankou yon vòlè, menm si yo minote de men ni, a pye l ap wè si l ka vòlè kèk bagay moun. Se sa, paske lontan nan pwovens, lè w vòlè, ou konn wont. Kòmsi ou konn pa parèt sou moun ankò. Bon, nèg sa yo pi awogan, yo remonte yon sosyete, e sosyete ke yo monte a, yo fè l prive, epi yo kontwole sosyete Leta. Sa vle di, kòb ki pral rantre, ke BID pral bay, Bank Mondyal, pou FDI, se nèg sa yo ki pral kontwole, e pa bliye, nèg yo deja te mete 7 milyon dola nan Agritrans. E ke jiskaprezan, premye ak prezidan an te fè, e lè sa a nou te mande l poukisa, li se direktè FDI a l te mete. Paske se la l te prete kòb, e jodi a, nou wè ke li retire direktè a, li pran yon nèg nan menm biznis li, Sofiday, pou l remete direktè ankò. Donk, se yon bagay prive, e m panse ke jodi a, gouvènè labank lan, ki li menm jere Jean Baden Dubois, Jean Baden Dubois, non ap site la kòm pa serye tou. Ou mèt kontinye, senatè. Mwen menm ke m konnen, dayè se yon moun ke m konnen. M konnen l. Mwen etone lè m tande kesyon sa a, men Mèt Morin, si w ale sou sit BRH la, sa m ekri yo li fasil pou wè, w ap wè l make BRH, al kote yo make enstitisyon afilye, w ap wè ke yo mete FDI, Sofides e Sofiday, e w ap wè ke okenn moun labank lan pa konnen kesyon Sofiday la. Paske se yon bagay ki fèt an wo lye, kote ke yo monte antrepriz la, epi yo tou foure l kòm afilye, alò ke 2 lòt enstitisyon ki la yo, se de enstitisyon ki la depi 80, de 1980, ki gen eksperyans yo e ki merite dèske yo afilye, alò ke Sofiday la se yon enstitisyon ke yo kreye an novanm 2018. Li poko menm gen 1 an. Li poko menm gen 1 an, yo kreye l. Li kreye nan rezo mafye a. Wi, 1 an. E pa gen moun ladann ki gen eksperyans de bagay ke y ap pale a. Pa gen moun ladann ki abitye nan kesyon prè pou agrikilti a. Se menm moun ki te nan Agritrans yo ke yo mete la. E mwen panse ke sa pa gen wout pa bwa. Se pi gwo prèv de gon Leta ki kowonpi, de gon prezidan k ap eseye pa tou lè mwayen wè kòman l ka ranpli pòch li atravè de sosyete bidon pou pran kòb Leta a, plase l lòt kote, fè benefis sou yo, men an definitif pa janm rantre nan lesansyèl la, paske ban m di w, yo kòmanse sikilè la depi premye oktòb 2018. Te gen 100 milyon dola ki disponib. Prèske 60 milyon dola bay nan kòb la. Bon, kote kòb sa a pase la? Ki peyizan, mwen menm Latibonit, ki peyizan m tande k prete kòb? Bon, mwen menm ki nan agrikilti a, èske m tande yo prete m kòb? Èske lòt moun ki nan agrikilti a m tande yo prete kòb? Sa di ke nèg pa menm konn kote yo prete kòb sa a. E gen 60 milyon ki gentan depanse. Mwen panse ke jodi a, pèp ayisyen. 60 milyon gentan depanse. 60 milyon gentan depanse. E Vasò, gade, e senatè, ou pral rann mwen sèvis talè, w ap voye non moun sa yo ki nan Sofiday la, nouvo rezo gang nan, w ap voye non yo ban mwen grenn pa grenn, demen m ap vini grenn pa grenn pou m fè peyi a konn men kote yo te rete, men sa yo te konn fè, men kote yo te lekòl. Mèt Morin, m voye lèt la pou ou. M gen lèt la, m gen lèt la. W ap wè nan premyè paj la, w ap wè m fè yon ti tablo, w ap wè kote m make Sofiday la, w ap wè tout non yo. M voye yo, m voye yo pou ou deja. M wè ti tablo. Paske jodi a, lè w al chèche moun sa yo, w ap wè ke se pa de moun ki genyen okenn eksperyans de sa k monte a. Se senpleman pa enfliyans de pouvwa, pa otorite ke yo monte enstitisyon an pou ke yo blanchi rès kòb m ka di w ki nan peyi a, apre ke yo fin blanchi Petro-Caribe a. E, senatè, senatè, èske w okouran tou, gon seri de moun nan sektè prive a, gon seri de lèt de rekonesans de dèt ke yo genyen, yo, depi yo nik prezante l bay ministè finans, yo menm yo nik al bote kòb la nan trezò piblik la. Ou okouran de bagay sa? M okouran, se de lèt de kredi, lèt de kredi obligatwa ke yo bay nèg yo. E, pa egzanp, w ap gade 123 milyon dola ke yo te achte ekipman pou yo te fè karavàn, pi tout nèg sa yo gon lèt de kredi nan men yo ki egzekitwa, ki obligatwa. Sa vle di ke jodi a, depi premye a rive, nèg sa yo prezante l, yo oblije peye yo kòb la. E nan sans sa a, mwen panse ke li pa kòrèk, paske apati de se moman, se rezèv nou an, se rezèv nou nan Bank Santral ke mesye yo ap itilize, e tou sa ke yo rive wè gen dekont la, paske dè ke kesyon an rive kote ke lè a rive e ke yo pa peye yo, yo menm lèt de kredi a, e pa bliye Mèt Morin, se an dola yo peye tout moun. Wi, an dola. An dola. Donk, Mèt Morin, m pral reprann pou piblik la, non. Senatè, ale tou dousman. Ou gen rès la nan men w, paske jodi a moun ki kanpe devan baryè la, m wè k ap mouri nan lapli yo, fò w konnen ki rezo prezidan yo ap monte pou l vòlè kòb on lòt fwa ankò aprè e lòbèy li a, Agritrans, men kounye a l mete on Sofiday pou manje nou. Ale tou dousman, senatè. Egzakteman. Si w ale nan Agritrans, men jan konsèy d'administrasyon ki dwe parèt devan lajistis la, men ki non li gen ladan l. Li gen Pierre Richard Joseph, se prezidan Agritras. Li gen Vassor Jeune, se manm konsèy Agritras. Li gen Kerland Métayer Joseph, wè se menm Joseph la, menm Joseph la. Se manm konsèy. Li gen Edouard Clément ki toujou manm konsèy Agritrans. Chita tande. Ebyen, Agritrans lan se li ke Kou dè Kont mande pou y ale devan lajistis. Kounye a, an nou gade kiyès ki nan Sofiday la, sa yo fè a. Prezidan, Pierre Richard Joseph. Chita tande. Vis prezidan, Vassor Jeune. Chita tande. Sekretè, Kerland Métayer Joseph, sa k te manm konsèy Agritrans lan, sekretè. Edouard Clément, li trezorye. Donk, se 4 moun ki nan Agritrans yo, se yo ki fòme menm konsèy Sofiday la. On gwoup residivis ke n ta dwe gen on avi de rechèch dèyè yo, kounye a k ap dekoupe kò pyès ankò. Se sa, nèg sa yo, nòmalman yo ta sipoze devan yon jij denstriksyon, paske se yo, yo te akize de vaste opération de détournement de fonds. Men, mentnan, lè ou pran trezorye Sofiday la, ki se Edouard Clément, Prezidan Jovenel enstale l kòm direktè egzekitif FDI avan yè. Ann avanse, senatè. Sa vle di ke 2 enstitisyon sa yo, FDI e Sofiday, yo kontwole pa 4 moun ki te vòlè kòb nan Agritrans lan. Sa di 4 matomàn, kounye a yo al on lòt chapo. Ann avanse, senatè. Mèt Morin, se yon bagay ki ekstrèmman dwòl e se poutèt sa m ekri prezidan an epi m ekri tout nèg nan Sena yo pou m di yo, mesye, jodi a bagay la rive yon kote, mwen pa kwè ke se yon milyon goud, 2 milyon goud yon nèg ap kite yo ba ou oubyen yon ti pòs, alò ke jan peyi a ye la a jodi a, nou ta sipoze kanpe e mande mare nèg sa yo. E toutotan yo pa ta mare prezidan an la a, mwen kwè ke lè sa a nou pa diy de pòs ke nou ye a. Dayè nou te deja pa diy, paske lè yon prezidan li rive, se operasyon ke l ap fè avèk moun ki pwòch li, pou ke li monte sa yo, ebyen mwen panse ke li pa genyen plas li lòt kote ke penitansye. Dezyèmman, si w gade byen, w ap wè mesye sa yo ki kòmanse nan Agritrans lan, yo te avèk prezidan Jovenel depi avan. Ebyen, nèg ki nan konseye, menm nèg ki nan konseye nan palè pa konn bagay sa non. Paske nèg sa yo, yo konsidere yo kòm dè esklav a talan pou yo ba yo, men vrè operasyon ekonomik la, se avèk nèg sa yo ke yo fè yo. E nèg sa yo, yo menm w ap rejwenn non yo ni nan Dermalog, ni nan lòt operasyon de blanchiman ke prezidan ap fè. Madanm ni te monte on gwoup pou l te vòlè on kòb, on gwoup marketing. Yo te itilize non sitwayen. M kwè misye nan mawon, wi. Depi avan l ap rele m, wi. Nèg sa a, yo te prete on kòb e nan Lona sou non l. E lè misye vin wè tout kòb yo prete, misye oblije li menm nan mawon paske l t ap al denonse sa. Misye te gentan rele m, li t ap pale la. Misye di m li gen gwo menas sou li. Wi, misye nèg Nòdwès. Wi, nèg Nòdwès. Misye nan mawon. Sa vle di ke se on prezidan ki ap monte des opérations de détournement de fonds. Sa vle di ke se pa on prezidan ki rete ki di gen tèl bagay k ap pase yo fè l, m pral mande on koutay. Non, se li menm ki pran kòb la. Li menm se dirèkteman ranmase. E li pran l avèk de moun ki se bra dwat li. E li pa pè ke si w al gade rapò Kou dè Kont lan, w ap wè Pierre Richard Joseph te li menm nan Agritrans. E jodi a w ap wè ke non sa a li nan Sofiday. E sesi, Mèt Morin, pandan w ap pale avè m lan, si w al gade nan BRH, sou sit BRH la, prese Sofiday, w ap wè Pierre Richard Joseph, prezidan Sofiday. Sa vle di ke nou gen yon gwo operasyon de détournement de fonds, pa gen kòb nan peyi a. Bank santral gen yon rezèv ki pa depase 800 milyon dola. E jodi a, y ap pran kòb nan rezèv la pou nèg ka pran l. E Bank santral poko janm ban m yon rapò de 60 milyon dola ki depanse. E se poutèt sa nou voye mande gouvènè a pou l ba nou rapò, e n ap rele gouvènè a, paske jodi a, jiskaprezan, mwen panse ke gouvènè a konnen gen yon rapò ki sot nan Kou Siperyè dè Kont, kote nèg sa yo te nan Agritrans. Èske sa pa reprezante yon danje pou nou, senatè, pou depozan yo, moun k ap depoze kòb yo nan bank yo, pandan ke n konnen gen pi fò pati nan kòb sa yo, e nan Bank Larepiblik ki jere kòb e moun ki gen ti kont nan Unibank, nan Sogebank, nan Capital Bank, e nan koperativ yo tou? Bon, depi yo kòmanse manyen nan rezèv ou pou met kòb deyò, rezèv Bank Santral la, l konstitye de rezèv tout lòt bank yo, plis li menm de kòb ke l genyen ki se fon pwòp. Donk, apati de moman ke rezèv la li menm l ap bese, ebyen, ou rive l ap bese, y ap itilize l. Yo ta sipoze itilize l pou pwomouvwa agrikilti. Men lè kòb la soti, li pa al nan agrikilti. Ou pa konn, dayè, ou pa konn kiyès ki prete kòb la. Bon, lè w pral rive nan moun ou tande k prete kòb, se lè sa a pral gen kouri. Paske ou p ap janm jwenn yon moun ki nan pwodiksyon vrèman k prete kòb. Paske pa gen okenn nèg ki nan pwodiksyon aktyèlman ki jwenn prete kòb, paske nòmalman, sitiyasyon ki prezante a, se ke, ebyen, se nan bank komèsyal yo oblije ap prete, alò ke ou tande sikilè la te di, men kòb sa yo mete deyò, y ap prete gran antreprenè, y ap prete agrikiltè ki gen rekòlt yo, pou ke yo menm, olye al pran yon ponya ki 10 pousan pa mwa, ki ka ba w 120 pousan nan lane a, y ap prete kòb la a 1 pousan. Kounye a, sa Bank Santral fè, yo pase kòb la pa FDI, yo pase l pa Sofiday, yo menm yo resevwa l a 1 pousan, e yo menm yo pral prete peyizan Latibonit la, peyizan Nòdwès la, a 6 pousan. Sa vle di ke, an patan, san yo pa fè anyen, yo gen 5 pousan, yo menm, yo genyen sou kòb, sou chak kòb ke yo prete. Mèsi, senatè. E mwen pou remèsye w. Men nan ki peyi n ye? Moun k ap plenyen, moun k ap fè ti depo labank, ou nan kouri. Paske Jovenel Moïse ak tout akolit li yo kòmanse ap manyen les réserves étrennes de la République. Yo kòmanse ap manyen les réserves. Ann ale rapidman, n ap fè anons sa pou seminè sa k ap fèt dimanch, samdi dimanch, sou moun ki bezwen aprann fè mayo, fè enpresyon sou mayo, kepi e kòl, e yo kapab rele nan 200, nan 29 49 95 95, 41 41 95 95, moun ki bezwen fè, konn fè, seminè sa te fèt deja, sou enpresyon mayo. Èske nou ka ale rapid? Zedrian, ban m yon ti mikwo la. Ann ale rapid la, rapid, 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 pou m gentan bay Miray, 10 è boul. E ann ale rapid, e zanmi, sa k mennen w la yon lòt fwa ankò, e kilè seminè ap fèt, ann ale. N ap salye tout oditè ak oditris emisyon Chita Tande yo. M salye Miray ki gentan nan kay la. Donk, Mèt Morin, nou retounen la ankò, ankò yon fwa, se konsènan menm seminè sa. Se yon seminè nòmalman ki fèt chak wikenn, men sa ka rive ke li fèt nan diferan andwa. Nou pa gen andwa ki fiks, tanto se yon vil de pwovens, selon kote yo mande seminè la. Donk se yon espas kote tout moun gen okazyon pou yo vini, pou yo vin aprann fè enpresyon sou mayo, sou tas, sou, bon, sou twal an jan di, sou tisi an jeneral. Donk, yon moun ki ta vle patisipe avè nou, wikenn sa k ap 7, 8, n ap genyen li toujou nan lokal UPS, Univers Professional School, ki nan Nazon. Donk, n ap tann tout moun ki ta vle patisipe avè nou. Nou kapab rele sou 29 49 95 95 oubyen 41 41 95 95. Nou kòmanse resevwa enskripsyon pou Wi, nou kòmanse resevwa enskripsyon deja. Seminè la se kilè? Se samdi 7 avèk dimanch 8 septanm. Moun nan, li vin aprann fè enpresyon sou mayo. Sou mayo. L ap ka fè sa n ap ba li? N ap ba li yon ekran serigrafi avèk yon raklèt. Donk, otomatikman, ekran serigrafi a, se li l ap depoze sou twal la. L ap depoze sou twal la. Raklèt la, se li l ap penti, l ap pase sou li a pou li, wi, pou li kapab fè enpresyon. Donk, se konbyen kòb? Otomatikman ke se 2500 goud. Seminè la? Wi. Otomatikman, moun nan ap tou al lakay li, avèk sètifika li, avèk dokiman enkli. Moun nan ap ka tou kòmanse ouvri atelye l si l vle pou l travay. E bay nimewo telefòn nan. Se depi Ankò yon fwa, nimewo a se 29 49 95 95, 41 41 95 95. Mèsi, mesye. Mèsi bokou. Ok. Mèsi, Zetèn, mèsi Murat, e Murat Jean Mirto gentan nan kay la. Jodi a l kontan nèt, 10 è boul.